Bòs papa, oh oh! Sa w wè m ap fè? Sa w wè m ap fè? Oh, bon m poko pale avè w sa m wap fè? Vire non frè m, vire non. Vire! Oh, apa men, sa w gen nan men w w sere konsa, sa k genyen? Sa k gen nan men w la? E krèm m te vin pase sou mwen, epi. Krèm ou vin pase sou ou nan twalèt la? Epi m reyalize ke m poko benyen, epi m te vin benyen. An ou vin benyen ak krèm nan nan men w? Ouvè men w ban m wè. Ouvè men w ban m wè! Vire l ban m wè. Oh, sa e krèm nan sa? Wi. Bèl krèm, epi pase l nan figi w. Pase krèm nan nan figi w. Pase krèm nan nan figi w, bòs papa. Pase l nan tout figi w nèt. Pase krèm nan, pase krèm. Pase l, pase l, pase l. Kounye a vin benyen nan san Jezi, vini, vini. Vin benyen nan san Jezi. Pase la. E Panch m bezwen twalèt la wi. Wi. Fè sa w ap fè a. M ap fini kounye a. Pi vit m ap rive, m ap fini kounye a wi. E Panch! Ou p ap bezwen itilize twalèt la ankò? Wi, m ap bezwen itilize l ankò wi. Si w te bezwen itilize l, poukisa w pa tou fon sèl itilize? Fout tou fon sèl itilize! M fini! Mwen nan lakay, m pa bezwen konnen mwen menm. M pral kraze tout djòl ou tande salòp, m pral bat ou anpil aswè a. M pa bezwen konnen. Antre lakay ou. Kòman, kòman pwason, pwason Miami? M pa konn si se pwason Boston, pwason Miami oubyen pwason New Jersey ou bezwen. Men m konnen gen anpil bon pwason la. Pwason pèpè. Tande non, ou konn ap foure yon pèpè ou jwenn pwason ladann. Vin manje pwason. E nan chou blak ou rele la. Wi w ap jwenn tout bon pwason. Yes, XL, XXXL, large, medium, small. Bon menm slim fit. Wi, w ap jwenn. Yes, tout bon manje ayisyen ou konnen yo. Vini, vini, vini. Wi, a Papino w ap pale. Eben, m ap tann ou, m ap tann ou, m ap tann ou. Ah, m fenk jwenn ti kontra chou blak mwen la, mwen k ap byen pase, mwen k ap pase bèl. Vin manje nan chou blak. Te gen kontra avèk Panch bagay sa yo, kounye a e mwen l ye. Ou bezwen pa w la, ou konn kòman pou w frape m. Chou blak, pa gen manti nan sa. Tout bon bagay yo e chou blak li ye. Vin manje. A P L A S K A. Sa l fè? Lèt. Akwaba, kontan anpil ou vin fontan anba. Nan mwen te gon vid, tout lè w te laba la nou rankontre se sèt pa gen rete apa. De Kanada a Ayiti w sou jet prive on move mande m plezi an ide on. Pral mennen w labadi se ti frè paradi fèmen je w vire do bay pa parazit. Walonè bebe se ou kalonè. Manman! Hey hey! M tande anpil nan nou konn met rad sou nou, m tande yo konn rele nou fre. Men sa k rele glas. Men glas! Men glas! Epi afè lè nou wè m nan lari pou n ap di o Papinò, e, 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 Papinò, Papinò, ou pral kraze yon zòn. Non! Lè nou wè m di Papinò kòman w kanpe? Epi mwen menm m ap di nou, m kanpe an la soup de bebe, la sante de matant. Krip, krip, krip. Hey! Wi, ou tande m la? Ok. Wi, Juliette, e pa de diskisyon m kite lòt bò. E pa de diskisyon m kite lòt bò. Men ni, men bagay la. Se a James m te wè anvan, m pa t gentan pale avèk granmoun nan anvan non, se avèk James m te wè. Epi m mande misye eksplike m kòman bagay la pase. Gen lè granmoun nan k t ap bwè yon bouyon, fo dan granmoun nan tonbe nan bouyon an. Ou konn granmoun nan pa mache rapid. Granmoun nan deplase, l al dèyè yon gen yon fouchèt oubyen yon bagay pou l pran fo dan an nan bouyon an. James menm ki gen lè te sot jwe foutbòl oubyen m pa konnen. Wi, misye antre, misye antre, misye jwenn bòl bouyon. Kòm se yon bouyon tèt kabrit. Misye manje, misye bwè bouyon, bwè bouyon, bwè bouyon. Li gen lè panse e dan kabrit la, misye manje dan granmoun nan. Wi, ou mèt desann kounya, e pa de diskisyon m kite. Wi. M wè w ap fè makak, ou p ap soti non chèf. S on ti fèt. Kaka k ap fèt! Kaka k ap fèt! Kòb paspò a m ap oblije pran fè w mete viza sou ak de nesans mwen an pou mwen paske pou m pa fè twòp depans. Gad yon salopri w ap fè la. Gad yon salopri w ap fè la. Ou toujou ap fè tenten, w ap fè kaka, fè makak. Gad yon salopri w ap fè la. W ap pran pen foure anndan pen. Panchou e moun ou bezwen fè m pale, fè pale mal. Ouvè bouch ou, ouvè bouch ou foure pen an. Ret konsa. Jiska demen si Dye ve. Salòp. Bèl madam. Ah, men sipriz la. Oh, oh. Bèl madam, bèl madam. Men mesye, ou sou pèsekisyon? Non, nou pa pèsekisyon, bèl madam. Se Papinò an chè e an os. M manke pa rekonèt ou, a pa tèt ou mare. Ki kote yo pete, yo pete tèt ou nan lari a? Non, yo pa pete tèt mwen, bèl madam. Se yon stil, ou konnen, ou pa gad televizyon, ou konnen, se yon stil li ye, mare tèt la, se yon stil depi lontan. Ou konprann bèl madam. Bon, m panse avè w, e pou Nwèl la n pa t wè, bèl madam. Men m pa ka kite ane a koumanse m pa vin ba w sipriz mwen, bèl madam. Bèl madam, bòn ane. E bèl madam, m ap di w sa, ou pa bezwen renmen m, ou pa bezwen renmen m, vin konprann ke m tèlman gen lanmou pou ou, li ap ase pou mwen ansanm avè w, ou pa bezwen ban m lanmou pa w la. Pa m nan ap ase pou mwen ansanm avè w. Bòn ane bèl madam, men kado bèl madam. Oh, mèsi bokou, mèsi. Wi bèl madam, ou merite l. Non ou merite l. Ou merite l bèl madam, ou merite l. Oh oh, sa sa yo ye la? Ah bèl madam, sipriz. Pens, tounvis, Ah. Sa pou m fè a sa yo? Ah bèl madam, gen pou demonte m. Kòman pou m demonte w la? Se mekanisyen m ye? Ah ou konprann bèl madam, wè m pote sa yo, sa e sipriz la, demonte m bèl madam, se pou demonte m. Ebyen, ou konn sa k pase? Wi. Mwen pi fò nan dekoupe ke demonte. Ban m al chèche kouto a. Kenbe sa pou mwen. Non, bèl madam, ou pa bezwen tout sa non. Non, fon ti kenbe sa mwen. M pral chèche kouto a. Poukisa bèl madam? M ap de, pou m de ka dekoupe w paske m pa ka demonte w. Non, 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 ou pa bezwen sa bèl madam, ou pa bezwen fè sa. Ou mèt pran kado a nan men m bèl madam, ou pa bezwen fè sa. Ebyen, fon ti tann mwen. Non, non, ebyen ok, babay bèl madam.